Sa l ye, Pierre Wildens? Guys, kouri tapote, kouri pataje pou nou, kouri tapote, kouri pataje pou nou. Guys, tapote, pataje pou nou, tanpri, silvouplè. Se tout moun ki la k ap monte, sonje ke se Sendomeng nou ye. Guys, tapote, pataje pou nou, silvouplè. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche, nou salye chak grenn moun ki la. E nou mande ou menm ki la, guys, nou salye w. Nou espere ke ou anfòm. Nou ankouraje ou menm ki la, tanpri e pataje pou nou. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche, guys. M salye nou. Pataje pou nou, silvouplè. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche, nou salye chak grenn moun ki la. Nou espere ke ou anfòm. E nou salye chak grenn moun ki la, guys. Tapote, pataje pou nou, silvouplè, nenpòt kote ou branche. Tout moun yo la, pataje pou nou, silvouplè. M salye nou tou, m espere ke nou anfòm. E jan nou di w la, se Sendomeng nou ye. Nou te gentan di w sa deja, m panse ke anpil nan nou, kèk grenn nan nou ki te ka pa konnen, men m panse anpil nan nou konnen. Guys, tapote, pataje pou nou, tanpri, silvouplè. E m salye chak grenn moun ki la. Ankò, m espere ke w anfòm avèk fanmi w, sante w. E salye nou, guys, trè trè enpòtan. M salye sante nou nou genyen an. M salye sante a pou nou. Ke Bondye ba nou an, paske se pi gwo richès ke nou ka genyen. Ou konprann? Sante, non sèlman m salye nou, m salye sante a Bondye ba nou an. Ke anpil nan nou menm pa konn enpòtans li. M salye l nan nou menm. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche, nou salye tout moun ki la. Kòman nou ye, guys? Kòman nou ye? M espere nou anfòm, guys. E tapote, pataje pou nou, guys, silvouplè. Kouri tapote, kouri pataje pou nou. Se trè trè enpòtan. Fè sa pou nou, silvouplè. M ap redi l ankò pou moun ki pa konprann li. M salye w, men m salye sante sa ou gen nan ou menm nan ke w pa konn valè l. Se yon gwo pawòl wi. M salye w, men m salye sante sa w gen nan ou menm ke Bondye ba w ka kanpe sou de pye w. M salye ke souf de vi sa w gen nan ou menm. M salye ke de pye sa w gen ou ka leve w mache a. M salye nan ou menm zye sa w gen ou ka gade a. M salye nan ou menm bouch ou gen ou ka pale a. M salye nan ou menm telefòn nan ou ka kenbe nan men w lan. M salye nan ou menm zòrèy la ou gen an. Ou ka pa konprann bagay sa. On lè w ap konprann li kanmenm. M salye ou menm ki ka kanpe sou de pye w jodi a. M salye ki dèske ou ka souri. M salye dèske ou gen de zye ou ka wè. M salye sante sa nan ou menm, souf de vi sa ki nan ou menm nan. M salye l trè fò nan ou menm. E m konn poukisa m di sa. Ou ka pa konprann li men ou rich la ou pa konn sa podyab. Ou rich. Ou rich. Ou ka leve al pipi pou kont ou. M salye sa nan ou menm. Ou pa gon kansè k ap manje matris ou. M salye l nan ou menm. M salye grandè Bondye nan lavi w. M salye w pwofon. M salye richès sa w gen nan ou menm. Souf de vi sa w gen an, m salye l nan ou menm. Paske m dòmi, m dòmi an maladi, m leve an maladi. Tout tan moun ap mouri nan men m. Fò m ta engra pou m pa ta salye grandè Bondye nan lavi w, menm si w poko konprann li. M salye bonte Bondye nan lavi w. M salye fidelite Bondye nan lavi w. M salye favè Bondye nan lavi w. M salye gras Bondye nan lavi w. M salye tout bagay, m salye tout bagay ki nan lavi w, m salye machin sa w kondi nan lavi w, Bondye pa fè w fè gwo aksidan w pa pèdi vi w. M salye pitit ou ki nan lavi w, m salye mari w, m salye tout moun sa yo nan lavi w paske ankò se de se de richès ke nou pa konprann ke Bondye ba nou l. Nou rich podyab nou pa konn sa. M salye sante w. Ou ka ap travay, ou ka nan brek, ou ka off, ou ka fèk sot legliz, ou ka ap sot travay, m salye sa nan lavi w paske se moun ki plis fonksyone avèk maladi, yo vin konprann lavi yon lòt fason. Mwen m konprann lavi yon lòt fason. Ou konprann? Kanpe m, mache m, ouvè de zye m, m ka wè m pa pran pou piyay paske m wè moun ki pa ka respire. M wè moun ki gen tèt fè mal ki pa janm pase. M wè moun k ap soufri, m wè moun k ap kriye. M wè ti bebe ki fèt defòme. Se pa pi bon pi bon, men se yon gras Bondye fè w. So m salye sante Bondye nan lavi w maten an. Oubyen aprè midi a, nenpòt jan l ye. Ou konprann? M salye chak grenn moun ki la. E m mande w menm ki la tapote pataje pou nou. Ou konprann? Pa kite e lèlmi an fè w konprann ke ou pa gen manti ou rich. Se plan èlmi an pou nou pa janm satisfè avèk sa nou genyen. Se lè nou pèdi l. On bon mari, ou pap konprann li. On bon madanm, ou pap konprann li. Èlmi an fè on fason li di se sa ke nou genyen ki bon nan lavi nou. Nou pa janm ba l valè pou nèt lè nou pa genyen. Se plan èlmi an sa. Si ou menm jounen jodi a ou ka pran yon gode bon dlo, di Bondye mèsi. Tande, plan èlmi an, se pou l fè tout sa w genyen ki enpòtan fè w pa ba l valè. Se konsa èlmi an fonksyone. E kou w pa genyen, w ap reyalize m te gen yon bon fanm, m te gen yon bon madanm, m te gen de pye m, m te gen sante. Se plan èlmi an. Pou w pa janm kontante. Pou toujou ap mande, pou toujou ap kriye, pou toujou wè Bondye pa fè pou ou, se plan èlmi an. Èske w wè kote m ye ansanm avè w la? E mesaj sa pa pou tout moun. W ap wè gen moun la, y ap pale lòt bagay. Pa okipe moun sa yo. M ap pale avè w. Gen moun, li tèlman engra anvè Bondye. Menm sa n ap pale a, l ap mande kot kalash, l ap mande lòt bagay. W ap wè malgre m ap pale sa wi, gen moun, y ap pale lòt bagay. Sa vle di yo tèlman pa konprann se yon kado Bondye fè yo. W ap wè m ap pale sa, w ap wè moun k ap mande w, kot mesye a ye? Sa vle di de se de moun ki engra anvè Bondye. Lè w ap pale pawòl sa, ou wè lòt moun ap pale lòt bagay, moun sa yo engra yo ye anvè Bondye. W ap di yo sante yo genyen an pou yo di Bondye mèsi, y ap mande w kot kalash, kot maladi a? Moun sa yo se son de engra yo ye, se engra yo ye. Gen moun ki pa vle tande sa Bondye fè nan vi l. Èske w wè kote m ye ansanm avè w la? So, e, tapote pataje, mwen menm m di w sa. Plan èlmi an. Se yon fason l ap fè pou toujou, pou pa janm kontante. Èlmi an fè w toujou ap mande, èlmi an fè w toujou ap mande, m vle sa, m vle sa, m pa gen sa, m pa gen sa, m pa gen sa. Èlmi an p ap janm kite w di Bondye mèsi pou sa w genyen. Li p ap janm kite w konsyan. Mwen menm m vin di w li enpòtan pou w konsyan. Ou ka pa gen yon travay, men di Bondye w gen souf de vi a. Ou ka pa gen yon machin, ou ka poko gen yon kay. Men di Bondye. Paske m pap ba w manti. Se yon bagay m wè tout tan. Ou pa janm wè moun sou de pye l pou l di w Bondye mèsi fasil pou. Ou pa janm wè moun sou de pye l pou l di Bondye mèsi pou sa fè pou mwen. Dayè lè moun nan sou de pye l la, se plenyen l ap plenyen pou l di jan Bondye pa bon. Ou pa imajine yon moun ki konn gen sante. Moun nan gen sante l wi, l ap di w jan Bondye pa bon. W ap wè gen moun anba live la, l ap di w, o, m tann dat m Ozetazini, m pa janm travay, Bondye abandone m, Bondye lage m. Pandan l sou de pye l, ou poko jwenn travay, ou pa ka rete si w pa jwenn travay. Yon lè w ap jwenn travay. W ap wè gen moun ki poko marye, ki poko gen pitit. Y ap plenyen, o, m poko travay, m poko gen pitit, m poko. Poukisa w konn ap ba tèt ou pwoblèm pou sa? Paske w gen sante. Premyèman, èske w di Bondye mèsi pou sante w genyen an? Èske w di Bondye mèsi, guys? Konbyen moun, youn nan nou menm, m vin tèlman sansib kounye a. Ou wè depi m gon, tèlman m wè maladi, tèlman m wè bagay devan m, depi kò m fon ti grate m pè. Sa vle di bagay la ba yo vin aji sou mwen. E si ou poko ka pran tan w la pou di Bondye, m pa bezwen di w anyen non Bondye, pou kounye a, m pap mande w anyen pou kounye a, men m di w mèsi pou sante m. M di w mèsi pou lavi. Kijan fè se lè pye w kase ou pral di Bondye mèsi? Kouman fè lè w fè aksidan? Kouman fè se lè mari w la pa la, lè madanm ou an pa la, lè moun nan fin mouri, ou pral konnen moun nan te gen valè, te konn enpòtans? Men sa èlmi an fè. Èlmi an fè nou fokis sou zen sou Facebook, sou zen sou TikTok. Nou pa janm wè sa nou gen. Se sa èlmi an fè. Kilè w konnen ou pral mande, ou pral konnen ou te enpòtan, sante w te gen valè? Lè w pye w kase, lè w fè aksidan, lè yo di w fè yon kansè, lè yo di w gen yon tèl bagay fè tèl jan. Se plan èlmi an. Pou nou pa janm sonje sa nou gen. Ah ok. Talè fon ti fèmen sa pou li. E sou wè kote m ye avè w la. Tapote pataje pou nou guys. Se sa. Ou konprann? Pa fè engra avèk Bondye. Pa fè engra. Paske ou konnen lè w rekonesan avèk Bondye, ou di Bondye mèsi pou sa Bondye fè pou ou, Bondye ap fè lòt yo. Di Bondye mèsi pou sante. Gen anpil nan nou, chak jou m fè la, nou wè maladi sou maladi, nou wè maladi k mouri, nou wè kansè, nou wè tout bagay. Nou rete la, fè figi nou byen rèd devan Bondye. Tankou Bondye sèlman, se pran nou pran nan men Bondye sèlman. Nou pa janm pran tan pou nou remèsye Bondye. Nou pa janm pran tan pou nou di Bondye mèsi. E se la wi ènmi an fè nou. Gen yon nonm ki pa janm rekonesan. Mwen menm pou jan pou mwen menm pou jan m wè lavi moun. Pou jan m wè lavi moun pa anyen. Menm si ou ka pa ko asepte Jezi Kris men kanmenm fè yon priyè di Bondye mèsi pou sante. Paske ou pa konprann ou ka gon maladi anndan w la k ap devlope ou pa konnen. Ou pa konn sa m vle di w la. On segonn moun ap mouri a goch a dwat nou pa wè jan moun ap mouri. Nou pa wè maladi anvayi mond lan. Kiyès ou ye pou w leve pou w sòti pou w al travay pou w antre. Lè w sòti, ou antre, se yon aksi, lè w sòti, ou antre, se pa yon aksidan, se yon favè Bondye, se yon gras wi. M pa konn si nou konprann. Pa okipe moun k ap pale lòt bagay. Gen moun yo menm yo pa okipe de sa, di de maladi a, pa okipe yo. Men ou menm ki la, Bondye mete sou kè m pou m di w, di Bondye mèsi pou sante a. Di pa kite se lè w fè yon aksidan, lè w pa sou kabann lopital, ou konprann, pa kite se lè yon bagay mal rive, ou pral di gade m te an sante. Men pandan w an sante a di Bondye mèsi pou sante a guys. Tande di Bondye mèsi pou sante a. Ou pa di Bondye mèsi wap di Bondye mèsi yon lòt fason. Ou konprann? Richès ou se sante w. Mèsi anpil pou kado a. Richès ou se sante w. Ou menm ki la. Richès ou se sante w. Pa janm bliye sa. M konnen ou kapab travay, ou ka pa gen papye, ou ka ap soufri, ou ka nan imilyasyon, ou ka nan pwoblèm, ou ka ap kriye pou yon bagay, men sonje ke depi w ka leve ou ka mache pou kont ou. Depi w gen de zye ou ka wè, depi w gen bouch ou ka pale, depi w gen zòrèy ou ka tande, pou pipi ou pa gen yon ti bòkòt ou, pou manje ou pa bezwen, yo pa lage l nan yon bagay pou lage anndan vant ou. Gen moun se bòkòt yo yo ba yo manje. M gen plizyè wi. Èske w wè kote m ye ansanm avèk ou? Egal, di Bondye mèsi pou sa w genyen. Pa okipe w pou sa w pa genyen. Tande? Se pandan w ap di Bondye mèsi pou sa w genyen, wi Bondye li menm l ap fè wout pou ou. Zanmi m, sonje ke si w la se yon gras, si w la se yon favè. Gen moun ki, depi yo fèt yo pa gen sante. Tande? Sonje sa. Gen moun depi l fèt l ap soufri. Gen ti bebe k fèt li tou pèdi vi l. Èske w pi, èske w pi, ou pi bon ke yon bebe ki fèk fèt? Non. Nou peche devan Bondye. Men se pou nou di Bondye mèsi pou sa Bondye fè pou nou. Panse sa. Pa okipe moun anba live la kap di w, yap di w sak pase, sak pase. Sa wap, sa map di a gen moun ki pap janm tande l. Paske gen, m di w gen moun ki engra. Ou wè tout sa map di a la gen moun ki pa enterese yo. Sa ki enterese yo. Sak pase, kote w ye, kot maladi a, kot kalash yo, pa okipe bagay sa yo. Ou menm vle w pou l antre nan zòrèy ou. Di Bondye mèsi pou sante. Paske ou wè gen moun la, yo pral, lè yo pral di Bondye mèsi a pap gen sante ankò. Se lè yo paralize, lè yo sou yon chèz woulant, kounye yo pral kriye yo Bondye, lè pou yo fè yon operasyon. Se lè sa yo pral konn valè Bondye. Sa fè l toujou bon. Menm si w pa t batize, lè w leve kanmenm, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi pou lavi, di Bondye mèsi pou kontra lavi w li renouvle. Paske lavi a frajil mezanmi. Mwen menm pou jèn gason mwen kap pèdi lavi devanm, pou jèn fi mwen kap moun avèk maladi, pou moun mwen wè avèk maladi, map mande mwen menm ki bon m pi bon pase sa? Ki bon m pi bon mwen menm valè peche m konnen m fè devan Bondye, pou wè de seri de moun, pou yon bebe ki fèt ki yon gwo boul bò kòt li, yo di w si l pa opere lap mouri. M ta swete ke se pa lè w fin yon bagay rive w pral di Bondye, ou pral di Bondye, non Bondye toujou vle pou nou konnen l la. Lè w leve lè maten di Bondye m konnen w la. Ou pral dòmi di Bondye m konnen w la. Touche kè m. Paske m pap ba w manti. Na reyalize nou vrèman riches la se sante l ye. Ou miltimilyonè w pa konprann sa. Ou miltimilyonè w pa konprann sa. Gen moun ki kouche sou kabann lopital, lajan pa ka fè anyen pou yo. Gen moun ki sou kabann lopital, lajan pa ka fè anyen pou yo. Gen moun ki gen yon kansè la, lajan pa ka fè anyen pou li. Se pou lajan l t ap sove. Gen moun ki gen yon pakèt kòb sou kanè ki fè gwo aksidan. Men si w la, kiyès ou ye pou w la? Di Bondye mèsi. M ankouraje nou guys. M ankouraje nou di Bondye mèsi. Chak segond ki pase, ou pa gen yon pitit ki mouri, ou pa gen yon pitit, ou konprann? Di Bondye mèsi paske w ap viv nan yon peyi ki, menm Etazini ki danje, yon segond ou tande yon moun antre nan yon lekòl a yon plizyè zam, a yon gwo zam l al tiye plizyè timoun. Si pitit pa w yo antre, sòti yo antre. Mezanmi, veye! Veye! segonn sa yo n ap viv la. Paske segonn la yo trè frajil. M wè ta sanble mwen menm nan langaj pa m, m kapab di fò ta di mwen n ap viv nan dènye tan. Moun vin plis frekan, moun vin plis awogan, kè moun vin plis di, moun vin san konpasyon, moun vin pa vle tande pawòl Bondye, moun vin gen ògèy. Ou pa wè tan chanje, tan chanje. Ou konprann? Egal. Nou ansanm avèk e. Guys, tapote pataje pou nou silvouplè. Nou salye w nenpòt kote ou branche. E aktyèlman la se anndan nou ye la. Jan moun di la nou nan ti chanm kay. Yon ti chanm la tou piti. Men kalach ki avè nou la. Ou konprann? Men nou. E la nou ye la. Kote ou wè nou la, nou la pou nenpòt 7 èdtan, 8 èdtan kote ou wè nou ye la, sou ti bagay sa ou wè nou chita la. Ou konprann? So, bagay yo vrèman, bagay yo vrèman difisil. E, ou konprann? O, sa e, kot bagay pipi a? An, sa yo t ap tann li. An nou ale guys, an nou ale, an nou ale, an nou ale, an nou ale. Tapote pou nou, pataje pou nou guys, tanpri silvouplè. Espere live la bon guys, paske ou konnen. Ou konnen. Konprann. Kòman w ye? M pa tande w non. En en. M pa tande w. Ban m wè. Ok, ok, m tande w. E nou menm anba live mwen an nou tande m timoun? Wi m tande w, wi m tande w wi. Se pa m nan k ap bay ti pwoblèm. Guys, tapote pataje pou nou, tapote pataje pou nou. Denica, m te ba w la talè a wi. Hein? M te ba w la wi. Ki bò? M te anba live la, m te sou yon paj yon bon samariten. M pa konn sa m ta fè. Ou te anba live mwen an? Wi. 6 dola, 6 dola Robisto vann isit? Oh, ou te wè yon kokin ki t ap bat mwen, ki pa t vle m back. Kòman w ye cheri? Win Christoo. Pa fè m sa non Maken, w ap ban m dezòd ou pa rele m. Non tande, se rele m rele w la wi. Se yon bon bagay m gen pou m di w la wi. E vre, e vre? Wi tande byen. E nou te vle pran tan nou pou n te remèsye ou menm. Talè Mackenson, talè, eskize m wi. E vre Ayisyen yo. Èske m te dòmi dèyè do w ou moute yon live w ap gade m nan je. Ah Denica. Tout e pwoblèm mwen gen la wi. M gen pou m chaje pwoblèm. Pita m pral jwe nan VIP Talk m pa vle diskalifye èd m ap mande. Joel Mackenson ap mande èd pou malad yo e konsa m ap mande èd pou tèt mwen la. E konsa mande. Tande non Win Christoo. M te vle remèsye w pou sipò ke ou te ba nou lè lòt jenn gason t ap soufri a. Lè w wè nou t al jwe pou ou a, se kado m sanble. Chak ti bagay moun voye ban mwen m sanble l pou m t al ba w love la. Men, ou pa bezwen okipe w, w ap jwenn lyon an wi, ou mèt poze w, tande. Bon m te jwenn plis ke lyon, m mande l on lyon, li ban m nenpòt 6 ti avyon. Anvi. Li te rive voye ti avyon, aprè te voye ti avyon fè kenken wi. Ti avyon fè kenken. Ti avyon fè kenken. Voye avyon pou mwen. Wi. Wi. Anben m pase bay tout moun love la wi. Ki maladi w gen la kounya la Maken? Non, se menm patnè a wi. E aktyèlman nou gentan fè tout bagay. E se zanmi sa. Nan l te mouri. Non. Oh, ou gentan gon lòt moun. Oh oh. Sendomeng ye la wi. M pa t rele w cheri, m dakò, m dakò, m pa t rele w, m pa t ekri w. M pa t rele w, m pa t ekri w. E men li menm nou gentan fè nou gentan fè egzamen pou li. E nou menm nou pa nan nou pa nan Sa li gen la li menm? Ah, ou pa menm ka ou pap menm ka gade menm. Ou pap kapab. Ou pa bezwen montre m non, m just montre w ou bezwen di m. Sa w konnen, li te genyen yon, nou pa nan mande èd pou li kounya paske nou te mande moun yo èd, nou te gentan jwenn èd pou li deja. Nou gentan fè egzamen yo, nou gen pou nou tounen. Nou pa bezwen èd pou li. E Nou, li menm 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 sa k pase, li te gen yon ti bouton ki te leve sou do zye l. Anpi li ale lopital, yo fè operasyon. Anpi lè yo fè operasyon an, li vin tounen pou l al fè yon lòt operasyon. Li pa janm gen kòb la, depi 2019, li gen 6 an. Kounye a, lè nou vin fè tès la, nou wè se yon kansè, kansè a rantre nan tout brenn nan nèt. So, li vrèman difisil pou li. Ki bò l ye? Aktyèlman, se Sendomeng nou ye avè l la. Egzamen yo Sendomeng nou te vin fè yo. So, nou te vin fè egzamen ansanm avèk li. So, egal nou. Mezanmi Denica, yon ti boul ap leve anba je m la, piga m pran nan cho non, men ni wè l. Depi avan m ap eseye bagay ti boul, ti boul pa vle bagay. Men ni, e tout bon pa wè? Se tcheke pou tcheke pi bonè wi. Tande wi, Win Christoo. Depi l fè semèn nan konsa m pral lopital, m ap fè l, m ap filme l sou kamera m voye moutre Denica yon ti boul anba je m la men. Mwen m panse yon bagay se pandan Mackenson di yon ti bouton leve Yon ti bouton wi. Fò pridan. Yon ti bouton wi. Wi ti bouton, ti bouton, yon ti bouton. E di fò nou pridan pase pa la li menm ki fè li vin elaji 6 an l pran depi 2019. Enhen, depi Depi 2019 kounya la li vrèman ap. Èske l gentan opere? E bagay yo konplike. Depi w wè m di w bagay yo konplike. Bagay yo. Men ban m montre w e guys nou gen yon moun ki sipòte nou anpil nan live la. Yon moun ki mete tèt li disponib, li di nenpòt lè m mèt rele l se yon bon bagay li ye. Se li n ap bay love la la. Ok, men ni, ou wè li? Mèsi. E konsa l fè bò machwè a la? Wi, li manje l. Wi, tout je a pete, Christoo. Tout dèyè tèt la, wi. Mackenson. Wi. Ou pa tap, ou pap ka gade l non. Ou pap ka gade l non si w ta wè l. Se a kè m jis montre w sa. Non, mwen menm, pa pa kapab. Oh Jezi. Li gentan manjel nèt Denica. Wi 6 ans wi li genyen avèl. Kansè konn nan rans pitit. Woy Men men sa pa bon poukisa lè moun yo fin grav nèt nèt yo mande èd. Pa gen mwayen non Christoo. Menm jan l mande èd la l te ka fèl pi bonè. Sa ou gen rezon Christoo. Yeah. Mwen m di tout moun yo sa ki gon maladi ekri m. Pwoblèm la kounye a sendomeng ou ayiti rele mackenson avanl pi grav e lè w sou pwen ou li dejenere nèt mande èd pi bonè. M di moun yo sa wi, m di moun yo sa wi, Christoo. M di tout moun ki la kap soufri si nou gon moun, si nap voye yon bagay ban mwen pa voye lè bagay la fin fè, bagay la gentan gen 5 ans 6 ans, lè konsa l gentan rabi, pa fè sa. Woy! Tout gade yon kòmantè, e pa vre. Mackenson. Non, ou konnen. Depi sa yo di w la ou mèt konnen se verite, ou pa bezwen repete l, ou mèt kwè m. Queen Chris, e Christoo, m mèt fè w yon bagay? M pa, e pa, se pa, se pa bagay e, m ap fè w, e pa pou di menm bagay la. Gade yon lòt Christoo ki gentan tcheke m la. Wa di m si pou m pran l. Gade, Queen Christoo gade cheri. Wi Christoo. Gade. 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 Menm pwoblèm nan ankò. Ki pwoblèm ou konnen l genyen? On timè ankò. Ki pwoblèm ou konnen l genyen li menm? Menm bagay la ankò. Sa w konnen? Li pa gen kòb. L al lopital yo mande pou l opere, li pa gen kòb la ankò. Anpil nan li k bay vag. Men nan moman l rive konsa. Queen Christo sezi wi. Jan w wè a la. Sendomeng m ye la. Belinda. Belinda kòman w fè konnen? Ou konprann? Pito pa di m e vre. Yeah. Sa vle di nou di moun yo, ou menm ki la ki Sendomeng, ou menm ki Ayiti, depi w gon maladi, mwen menm m pap ba w manti, m prè pou m ede w wi, men lè bagay yo vin grav grav ankò a, li vin ban m plis strès, m pap ka pran yo ankò. Li ba w plis pwoblèm. M pap kapab, m pap kapab. Lè bagay, nou kite bagay la fin grav, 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 grav. M pap kapab ankò, ou konprann, m pa pral di m ap repouse yon moun, paske li sot Leyogàn pou l te vin kote m. Men m di moun yo lè bagay la grav konsa, ou pa ka gon maladi li fè 8 an, 9 an sou ou, epi lè, ou konprann, epi ou mete m nan kouri mwen menm. Ou konprann? So. De konn sa tou Denica. E guys nou di mèsi avèk Queen Christo. Nou di mèsi avèk Queen Christo, Denica, e Nay, e plizyè lòt moun ankò ki te kanpe avèk nou, ki te pèmèt ke nou te. Mackenson pitit, mwen pa fè jan de kontni sa yo sou telefòn mwen, sou live mwen. Wi. Men, depi wè moun yo gen pwoblèm, yo bezwen èd, depi w live, annik di pèp la voye live la bay Win Christo, m ap monte live mwen, m konekte avè w pou m bay sipò pa m, paske m pa di se neglijans non, m t ap tèlman regrèt dènyèman si m pa t bay sipò pa m avèk lòt ti gason an. Wi. Wè lè l mouri an Mackenson. Wi. M fè 2 jou m pa monte nan TikTok, m annik wè bagay la lè m al sou paj m di ban m al konfime m wè l. M pa pase kote y ap fè live yo pale de sa. Wi. M pa pase tèlman, ou ap wè menm, ou wè m janm pale sa ansanm avè w? Non, ou pa janm pale l. Ou ekri m. M pa janm pale l. Yo. Wi. Wi. Paske li vrèman. Y a pa, e se vre wi, Win Christoo, konsyans ou ta pral repwoche w wi. Lè yo di w moun nan mouri ou konnen ke ou pa t kontribye. Konsyans ou t ap kale w wi. Pou yo te vin mande m sipò nan live mwen, m pa pale de Nika epi pou yo di moun sa mouri m pa t bay sipò sa. Wi, konsyans ou. M pa t janm dòmi non Mackenson. Non, konsyans ou ta pral bat ou. Depi w gen konsyans. Bondye wè ni nou menm, ni mwen menm, ni Denica, ni Nay nou fè travay pa nou an, ni donatè epi doktè fè travay pa l la tou wi. Wi, yo fè. Paske lè nou vin tcheke, ou konn sa yo fè nou konnen Win Christoo. Aprè tchèk nou fè, yo, nou, tankou, doktè yo te gentan wè misye yon jan grav, men yo pa t vle di nou sa. Paske yo te gentan fè nou konprann, pa vre Kalash, 1 an misye genyen, l ap soufri. Se di trip yo te gentan vin gen feblès, trip yo fè 1 an yo pa fonksyone. Mezanmi guys, m ap di nou sa kounya. Depi w wè w gon ti, ou gon maladi, Ou al lopital yo di w men tan kòb. W ap chita 1 an, 2 zan, w ap sanble kòb jiskaske tan sa e maladi ap grav. Ekri Mackenson. Mackenson avè nou la, avèk tout lòt moun e fanatik yo, donatè yo, y ap ede w. Pa kite lè l fin grav ou nan pwen, lè w ale doktè di pa gen solisyon ankò menm pou mande èd. Mande èd pi bonè. Menm ke l poko fè efè. Mande èd. Moun yo renmen di a gen tan. Wè lè l pi gwo, ou nòmal, ou pa ko santi. Lè l fin gen 2, 3 zan, 4 an, lè l fin dejenere nèt ou kòmanse mande èd. Pa kite lè l pi grav. Pa tann lè w nan faz lanmò. Mande èd guys, mande l. Gade jan jounen jodi a nou mande nou jwenn. Sa vle di si w te mande pi bonè, ou t ap jwenn tou. Wi. Bon, w ap di sa, E Wen Christo, ou wè m pa t menm tcheke w, ou wè pou misye? Ou wè m pa t, e tande, ou wè m pa t janm tcheke w Wen Christo? Ou wè lè nou te mande èd pou jènjan sa nou te vini, malgre paj la pe debloke paske malad la te grav, se moun yo ki voye m. M te vin moute nan pale anpil cho, se moun yo ki voye m vin avèk misye. Yo fè m depanse e depoze 200 mil pèso. Mackenson ou ban m la cheri, m pa di m pa t anvi ede, mwen menm panse ede m ap vin ede men la, m pa t santi pito m pa t monte non. Ya. Yeah. Mwen pran nouvèl. Janm wè bò a manje a la. Yeah. So, se sa n ap fè. Sa vle di li menm nou gen kèk bagay. Se egzamen yo n ap tann ankò. Ou konprann? Aprè sa la, e nou gon lòt moun pou n al ede oubyen nou ka desann Ayiti. Paske kote nou ye la, ban m moutre w pou w wè. Men kote nou ye. Mwen, men, la nou fè jounen an, men li la. Men kalach, men pa kalach. Men valiz nou, men. Ou wè? Men gon demwazèl ki di m ap mouri, mwen mande twòp, mwen pa ka jwenn. Fabiola banm pran profil ou map voye li bay Mackenson lèm desann poul tcheke paj ou ekri Mackenson poul ka wè mesaj. Mwen di moun yo sa. M di sa Win Christoo. Si yon moun gon pwoblèm wap tcheke m. Gen 2 bagay pou moun nan fè Win Christoo. Premye bagay la, pou moun nan pa kite maladi a grav grav pou vin lage twòp chay sou mwen. Dezyèm bagay, si yon moun ap mande m èd Win Christoo tou, ou pa ka pede al nan tout live wap pede al mande èd. Lè w pase nan tout live, valè a vin desann. M pa konn si w wè sa m di w la non. Ou tande sa m di w la? E pa fibwòm. Talè a Mackenson lè w te montre a live mwen an te a 600 moun kounye a m avèk prèske 2000 moun la. Eseye montre tèt la yeux ti gason an ankò ki te gon ti bouton ki vin yon kansè men mwen montre nou kijan lè yo pase l nan aparèy Ah ok. Ah ok, m ap bay sa. Montre Mackenson. Ok, ban m bay sa. M pa ka montre l. Si m montre l vif y ap bloke m. Ban m ba ou l la. E. E se bagay yo ki gentan grav la guys, ki gentan vrèman vrèman grav. Men ni. Wè guys. Nap wè bò zye a la wè, wè jezi. Li pran tout dèyè tèt la nèt. Kounya lap atake lòt bò zye. Oh, li gentan pran lòt bò zye a wi. Nou wè li guys, bò zye sa tou bagay nèt a tout machwè a. Wi. Èske nou wèl? Se menm jan lè w al nan tretman dan, yo moutre w tout rasin dan w, tout bagay, ebyen menm jan pou tèt la, nou wè. Li pran nen l, yes, li pran nen an, li pran bò salami nèt epi l pase dèyè tèt lan. Sa vle di moun sa vrèman grav, li jwenn sipò an, li kounya la. Yeah. Jan nou di w la, guys, e n ap di moun yo tou, zanmi an tou, zanmi an se yon zanmi ki vrèman aktif. Gon bagay, si nou ap pale a devan l, konsa m vle moun yo konprann. Lè mwen live, menm si m sòti, li toujou gade live la. Nou vle moun yo konprann sa. E pa vre Kalash? Nou vle moun yo konprann. Tout bagay mwen menm m konn ap fè sekrè avè l, li pran telefòn li, li gade live yo. So li konn tout bagay sou TikTok, li tout bagay. Nou vle moun yo konprann sa n ap di a. Se pa yon enjistis n ap fè. Lè w wè n ap pale sa, se paske li menm. Ou konnen m te anvi mande sa Mackenson. Non, li fè l. Oh, pa kite telefòn nan. Non, li pran l, li gentan fè l deja. Pandan tout live yo, l gade yo. L al sou TikTok, li wè tout bagay nèt. Sa k fè kounye a la m di ok. Paske mwen menm. Mackenson, ou konn sa pou fè? Se ou pou k met prensip, otomatikman w ap ede moun tou entèdi l telefòn nèt. Si gen apèl fanmi se ou menm k ap ba l pale, tou entèdi telefòn nèt. Li te gentan fè l. Li Paske ban m di w yon bagay Mackenson, lè nouvèl la doktè ba w nouvèl la pou vin bay fòk ou ba nou l nou menm pou n ede. Wi. Fòk ou bay pèp la pou n ede. Si yo menm tou y ap pran nouvèl la, l ap aji sou sante yo, li pa bon, fòk ou entèdi moun yo telefòn depi yo, depi m chwazi ede w, telefòn entèdi. Wi, men li menm, okontrè sa w di a se vre, ou wè lòt patnè a te fè sa tou, men li menm mande Kalash manti. Li pran tout, li gad tout bagay nèt. Ou wè yè m sòti deyò, m al kache nèt pou m fè live la. Lè m vini telefòn li nan men l, li gad tout bagay nèt. L al sou, l al sou Facebook, li gad tout bagay nèt, nèt, nèt. Mwen menm m te mawon wi, si kounye a m ap pale devan l, se paske l gentan boute. Li gad tout bagay, li konn tout bagay. Se sa fè m pa vle moun yo konprann se m jis ap pale devan l. Li menm li, l al sou Facebook, l al gade tout kòmantè. E pa mwen menm. Ou konprann? Men Mackenson li konn. Yeah. Men kounya m pap fè sa ankò. Kounya depi m ap ede yon moun m tou pran telefòn nan, e pa sa? Ou konprann? Tou pran. Yeah. Telefòn nan ap nan men w l ap sou son depi fanmi rele, annik ba li l pale tou pran. Wi, wi. Mezanmi m sezi tande. Wi. M pi sezi ke ou kounya Denis. Yeah. E sa k fè nou konnen tankou pou moun yo pa panse n ap fè lenjistis. Men kòmantè moun sa te fè kote m nan l konnen tou wi. Li konnen m di w konsa ke tande. Lè m fè bagay la m al poze moun kesyon sou TikTok. M al sou Facebook, m poste l. Li L al sou Facebook la, li gade, li konn paj mwen an, se konsa l te jwenn mwen. L al li gade yo. Lè m vini dènye fwa m ap sòti a, lè m vini telefòn nan nan men l l ap gade. Ou pa konprann? M di l non. Sa vle di, se sa k fè lè m pale kounye a m di ok, m pa bezwen sòti deyò, paske si m sòti deyò l konnen. E pa pou di espre m fè. M pap janm, m met, m toujou fon fason m pa pale devan maladi a. Men si li menm li gentan chache konnen l konn tout bagay, m pa ka fè anyen. Ou konprann? Si m di nou sa na di m manti tout sa m ta fè tou. Kòm curieuse. Bagay la mèt tap manje m fò m konnen l. Wi. Non gen moun ki konsa. Gen moun kap vle konnen. Mwen menm m toujou fon jan. Yè m te sòti. M sòti nèt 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 nèt. Men Mackenson ou pa t kite telefòn nan menm ditou ditou ditou. Men kòm e li menm ka. Kalash, sa sa n ka, Kalash nou pa ta ka fè anyen non cheri. Nou pa t konnen si li gen telefòn. Se lè n bagay m sezi wi, m sote wi. Yeah. Nou pa t konnen sa. Paske ou pa konnen tankou, tankou tout esperyans m ap fè yo la Denica, m pa konn fè yo deja cheri. Se premye fwa. E pa pou di m konn vin Sendomeng avèk moun. Sa vle di gon pakèt erè m ka fè la, fò moun yo gen pitye pou mwen pou yo di m pa fè sa m ap aprann. Ou konprann? Wi. M pa t konnen. Gen bagay si m te konnen w ap wè m aji diferan, men si m pa konnen m pa ka fè anyen. Se aprè w ap wè m aranje. W ap wè anpil fwa lè m ap fè yon bagay, si moun nan di Mackenson pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, kounye a m ap aprann sa moun yo di. Kounye a m ap vin pwofesyonèl lè m deplase avèk moun. Men se premye fwa m, dezyèm fwa m vin avèk moun Sendomeng. Ou konprann? So m vin aprann. Ou konprann? So tout sa moun yo di m ap gade, m ap aprann. Ou konprann? Men m vle moun yo konnen paske sa k fè m di sa Denica, gen moun lè yo wè m ap pale devan l, y ap di pa pale devan l, pa pale devan l. Y ap panse se enjistis m ap fè. Men se paske li menm. Paske yè lè mwen menm avè w live la, ou sot deyò vre. Lè m vini telefòn nan te nan men l. Wi. Wi. Li lòk. Ou konprann? Hey! Timoun, ou wè yè m te sezi e jodi a m sezi tande. Denica, èske se fòt mwen si m pa t konnen l gen telefòn nan l ap gade? Èske se fòt mwen? Se pa fòt ou. Moun yo pa ka lage tout chay sou mwen. Sa vle di kòman w fè dekouvri sa? Lè m parèt nan pòt la, m wè l nan men l ap gade. Lè m t ap fè live la kounya m vin gade. Ay tout lè nou te Ayiti a li pat janm konn rale telefòn non. Wi. Li pat janm konn rale, m pat konn wè l te gen telefòn. M panse li pat gen telefòn. Se pandan m lopital la m wè telefòn nan men li. Sa vle di yè la m dekouvri l gen telefòn? Yè m dekouvri l gen telefòn wi. Li moute sou wifi. Mèsi anpil. Ya, li moute sou wifi. Mèsi anpil. Oh! Kot telefòn nan? Men telefòn nan. Men, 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 wè li men ni, gade. Men ni. Se mwen k pran l. Lè m sezi sou li, m di a bon gad tout bagay yo men telefòn nan m pran nan men l kounya. Wi. Se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen. Tout moun ki la mezanmi, se fòt mwen. Moun ki la yo. Piga moun yo fache avè m ankò non. Se pa fòt mwen non guys. Wè, ban m di w. Konnen w pa t konnen an sa pa fòt ou. Menm menm. Ou wè li kòman l fè jwenn wifi tele lopital la? Li klik sou li. Li se aksyonè. L antre sou wifi a. Wifi a lib. Wifi a lib. Li pa gen kle. Gen wifi ki pa gen kòd vrèman. L annik antre sou li. Gen wifi ki pa gen kòd non. Li pa gen kòd men ban m montre w. Ban m montre w. Wè si w etire sa. Cuando se termine me busca, ¿oíste? Ah, sí, está bien. Cuando termine ese video chiquito. Kisa l di? Ah, ok. Cuando se acabe, chiquito. Sí, está bien, está bien, está bien. Kisa l di? Li di lè sewòm nan fini pou nou redi sa. Redi l ankò. Men ni, men wifi a. Sa. Men sa lib men ni. Sa lib. Guys m di mezanmi padone m se pa espre m fè nou guys pou nou pa di mwen menm. M pat konnen l te gen telefòn nan. Non wè depi lè w di m konsa. Depi lè w di m konsa w pat konnen si l gen telefòn nan. Non m pat konnen. M pat konnen. Ou konprann? Sa vle di, ban m moutre w. Ban m moutre w yon bagay Denica. Ban m moutre w depi kilè li konnen. Ban m moutre w kote l ale Denica gade. Gade, gade, ban m, gade kote l ale Denica. M pral moutre w. Depi kote m antrave. M ap di w depi kilè li konn tout bagay. Gade. Men sa m poste, men ni. Ou wè sa m pral moutre w. Li gade tout kòmantè yo nèt. Men, sa se li menm. Men, wè wo, li li tout kòmantè sa yo. Ok? Men, sa prèske gen 300 mil moun. Men, li tout kòmantè sa yo. Men, li li, men yo. Li li tout, men. Tout sa yo li, men. Li konnen yo, men. Men. Sa vle di l konnen tout bagay, men. Men. 300 mil moun gade sa. E moun yo ekri, pase e lè m pa t klè, m di moun yo, di m sa k ap pase avèk sa. Se aprè moun ap di, ah, bagay yo grav, men tèl bagay, tèl rezon, tèl rezon, tèl rezon. Se lè sa menm m vin sou menm mwen menm. Yo fè m konprann tout bagay wouj ki pase yo, se kansè a ki pase, ki manje bò dèyè tèt la. Lòt zye a gentan atake, e, ou konprann, li menm li wè tout bagay yo. M pa t ap janm repete l devan l. Se konsa. Se konsa n ap gade a. Sa se kòb la Denica m te depoze pou li a. Pou te tout egzamen yo. Aktyèlman la, kòb w ap gade a la, se 200 mil pèso nou te resevwa pou n te vini Sendomeng. Bonjou, bonswa tout moun ki pral gade ti videyo sa. Aktyèlman la, kòb w ap gade a la, se 200 mil pèso nou te resevwa pou n te vini Sendomeng ansanm avèk zanmi ki malad bò figi a. Kòb sa e pa pou operasyon, men se vini nou vin ansanm avèk li, nou peye li pou yo ka fè tout egzamen pou li, pou detèmine si l ap viv, sa k ap pase, se aprè yo pral fè nou konnen. Zanmi an lopital la deja, sa w ap gade a se kòb la, 200 mil pèso, sa se prèv, ou konprann? Se kòb sa nou te ranmase. Nou di mèsi avèk Talan Anpil Show ki te fè l posib. Nou di mèsi avèk chak grenn moun ki te ede nou, nou di mèsi avèk byen blan. Chak grenn moun ki te sipòte nou, nou mèsi anpil. Ke Bondye kapab beni nou. Chak moun ki sipòte, mèsi anpil. Yeah. Egal. Se konsa, e jan m di w la, tout bagay ki pase, li konnen li. E, men, m panse li vrèman rekonesan. E kouman w santi w dèske moun yo te ede w pou te vin fè egzamen pou te konnen? Paske nou menm, nou te vin fè tès yo, se paske nou panse ke e gen operasyon ki t ap ka fèt. E se kijan w, èske w santi ke w kontan? Non, m pa di kontan. Men èske sa fè w plezi dèske nou te vin avè w kanmenm paske nou pa t kite w tounen Leyogàn? Bon, m di nou bonswa, m kontan paske Nou pa t kite m tounen, nou te kite m vin wè sa m genyen. Se mwen kontan, ke Bondye beni nou, m ap di nou mèsi pou sipò nou. E m ap di nou bon kouraj. E Bondye beni nou ak tout fanmi nou. Mèsi anpil pou kouraj nou, pou sipò nou, paske nou pa t kite m tounen menm jan m te ye a. Dakò? Mèsi anpil. Ke Bondye beni nou. Se konsa, se konsa, e nou wè, nou konprann, e non, si li tire twal la, y ap bloke nou, li vrèman grav. E Kalash, nou di w mèsi Kalash, e pou sipò w bay, e pou sakrifis, paske nou vrèman, nou vrèman soufri, e m panse ke moun yo. Men Mackenson, èske, èske, èske li konnen souvan fwa, ok, m pap di souvan fwa, pafwa, doktè konn di yon bagay epi aprè sa, Bondye, m pa, bon, paske m gen yon moun ke m swiv sou TikTok, doktè te di ke l pap janm viv san yon tib, yon demwazèl sou TikTok la. Wi. Doktè te di ke l pap janm ka pran souf. Wi. E san ke l pa gen bagay sa nan zye l. Wi. Men èske w èske w konnen. Talè. Denica gen lè ap kriye. Denica ap kriye, li pa vle nou wè. Non, talè. Èske w konnen ke e ti dam sa. Map gade video l ki jou sa, li di ke doktè te di ke li pap ka viv san tube lan. Wi. Kounya li viv san tube lan nòmalman. Il est vrai ke e pa menm ka, ou konprann? E pa menm ka. Gen de bagay ki konn rive, gen de bagay ki konn rive ou konn pa menm kwè menm. Nou konprann? Wi. Epi lè w gade w wè, bagay la li, yo, menm ou menm w ap di, oh, menm mwen menm m pa t kwè sa t ap fèt. Donk, kòm li gentan konnen, m vle di l a bouch pa m. Ah, li k ap kriye. Vrèman tris wi menn. M vle di l ke Bondye konn bay yon dezyèm chans. E sa m te anvi di l. Wi. E youn nan bagay ki te fè mwen plèzi, se paske m te pale avèk li anvan nou te kite, nou te vini. Ou pa bezwen kriye non Denica. E depi w kriye w ap fè anpil lòt moun kriye tou. E paske nou menm se pa sa nou te atann. Lè n t ap vin avè l la, nou pa t menm panse se te yon kansè ki t ap spread. Mwen menm vini m vini an, m gentan konnen lè l vini yo pral pran pati nan po l, nan dèyè l pou yo ka ranje figi a. M pa t menm panse l konsa mwen menm. Sa k fè lè m te moute live m te kriye, gon moun ki te di a misye ap kriye, l pa t konn pou sa m t ap kriye a. Paske mwen menm, lè m jwenn yon moun m ede moun nan, m pa janm tankou ede moun nan pou sa pase mal. Se pa janm entansyon pa m. E m toujou kwè Bondye ka fè nenpòt mirak. Men sa ki fè m plezi Denica, misye te pale avè m lè m t ap vin la, nan otèl la. E li te di m kwa, Mackenson, n ap deplase la, priye pou mwen. M di kijan? M di ou vle pran Jezi? Li di wi, m vle pran Jezi, priye pou mwen. M te priye pou li. Se yon jèn ki papa l mouri, se manman l sèlman li te genyen, mèt di w li genyen. Li gen yon ti, yon demwazèl 14 an. Dam nan pa avè l ankò. Dam nan pa avè l ankò. Sa vle di, li, misye kwè, paske m te di l sa. M di l konsa ke Bondye kapab fè yon bagay pou li. M gen yon moun ki pale ansanm avèk mwen, gen de seri de remèd. M ap, m ap fè sa m kapab, ou konprann? Men Bondye kapab fè mirak. Pa gen anyen ki enposib avèk Bondye. Wi. Pa gen anyen ki enposib avèk Bondye. Se kisa w ta renmen di Denica ki ba w? Misye vin tris wi menn. Soso kisa w ta renmen di Denica? Ou pa bezwen kriye non mèt pale. Ban m di w la verite. Entra, entra. Ou pa bezwen kriye. Ki pwoblèm? Pouchon. Non, pa gen pouchon la. Nou pa gen anyen nou ka di pou li. Mwen kite l. E Non, li pa gen doulè non, se jis kriye l ap kriye pou kounya. Li pa gen doulè paske lopital la ba l konprime. Si lè l te Ayiti a, li te ka soufri, men la li gen se jis kriye l ap kriye paske jan mwen di w la, li menm li te gentan konn yon pakèt bagay paske l t al sou rezo a. Tout lè nou sou rezo a, l al sou rezo a, nou pa t konnen si l gen telefòn. Li konnen tout bagay. Se pa mwen ki fè l konnen ni m te sòti li konn tout bagay. Se jis emosyon paske li wè Denica ap kriye anpi e pa doulè l genyen non, se jis. Ou konprann? Sa e bon. Mesye oo. E Bondye k fè nou dekouvri mesye sa telefòn sa nan menl wi. Wi. Wi, li gen telefòn nan nan menl. Ya. Eske nou konnen pa egzanp li te gen dwa eske nou konprann timoun lè moun nan li dekouvri yon bagay e ou menm ou panse ke li pa konnen l? Wi. Eske nou konprann? Wi. Ya. Se sa k fè li telefòn li, li bagay telefòn nan. Li gen telefòn li, se lè m t ap live avèk Denica, lè m ap antre, li te telefòn nan nan men ni, anpi m di l, apa w ap gad live la? Anpi lè sa, mwen vin pran telefòn nan nan men ni. Ok Serge, wi, vwala, vwala, e pa Serge? Mrs Reggie, wi, vwala. Ou konprann sa m di an? Non. Non, non, yo, non, yo pap opere l non, li pap opere. Operasyon pap posib. Ou pa tande gon pòs ki gen 3000 konbyen kòmantè, li li tout. Se met konfyans ou nan Bondye. Met konfyans ou nan Bondye. Se kwè pou kwè wi. Ou deja di ou asepte Jezi Kris. Sa lèzòm di, Bondye kapab fè yon lòt bagay. Si ou pat nan telefòn nan ou pat al gade, m pa tap janm ka repete bagay sa yo. Ou konnen, ou al nan, ou, tout lè ou vin nan ou gen telefòn m pa konnen. Ou gen yon telefòn m pa konnen. Se pa fòt mwen, men telefòn nan, men kote m met telefòn nan. Li konnen men ni. Men ni, se lè m ap fè l ap ya Denica m wè telefòn nan nan men l, li la avè l, m pat konnen. Li wè tout bagay. Li gade tout pòs, sa vle di tout pòs Mackenson fè yo, li li tout kòmantè. Mackenson. Wi. Desann live lan, desann live lan. Ann eseye pale ansanm avèl, si l gen pwòch li, oubyen si n ap gen tan desann Ayiti ansanm avèl. So live sa vrèman p ap bon pou li. Sitou avèk Denica li menm li vle ede li rete nan live lan, li kriye li kite l wè l, but desann live lan please. Li fè l desann live lan, pale avèl, paske li pa merite nan kriye kounya, e menm ke l te gentan wè yo nou pap redi yo a bouch nou pou l tande. So desann live lan, sa ap ede l, e n ap tann yon lòt bagay, n ap tann yon lòt ka, yon lòt moun. Desann live lan please, live sa vrèman p ap ede l. Ou mèt desann live la, sa ap mye pou li, m panse ke si w ap fè yon live sou sa, ou ka fè l aprè pou pale ansanm avè nou lè l pa la, sitou lè w gen telefòn nan men l, ou mèt just desann live la. Anben ok. Panse sa ap ede l si w bò kote l, ti jwenn lòt moun ki kote w nan kote l. Wi. Pou yo pale ansanm avè l. So desann la, e sa m te monte pou Anben pa gen pwoblèm. Live bon pou ta monte paske nou chak nou nan live nou. Ou mèt desann live la Mackenson. Ok, guys nap guys nap Ou fin pale avè l nèt, aprè wa soti avèk telefòn li an pou l pa konn sou live pou nou ka pale. Men live sa ou mèt koupe l, desann li. Ok, nap desann. Guys nap desann, nap desann live guys. Nou desann. Mèsi anpil. M ale. Li bezwen anpil ok m ale wi. Wi, si w vle, si w vle, tande, Denica, si w vle pale avèk li, ou ka ekri mwen sou WhatsApp. Ekri mwen sou WhatsApp la cheri, pou w ka pale avè l. Li bezwen konfò anpil. Wi, wi, nou pral fè sa kounya la. Ou ka ekri mwen sou 509 la 40 26 74 45. Ou ka ekri m kounya. E pa sa m genyen an non. Wi, 40 26 74 45. E pa sa m genyen an. Wi, ou mèt ekri m sou li kounya, sou WhatsApp la, m ap tann ou. Guys, nou desann, mèsi.